nan, lè l onore Marcos Garvey, lè l onore Selassie, lè l onore Tupac, lè l onore Che Guevara, e whatever ras li a, premye moun pou l onore a e Desalin pou l onore. Se tout nèg sa yo, yo vin dèyè, jan nou di an, yo vin dèyè Fada. This is the Father God mondyal, e planèt, e galaksi gal, se Desalin k lonye Isa Yaya Yanga. E sa k te fè m pi mal la, se lè m di misye, èske ou jwenn anpil Ayisyen nan kominote, paske nèg yo gon kote yo reyini nan Washington, kote e la nèg Nation of Islam yo te fè yon gran rasanbleman, e Farrakhan, kote te gen milya moun nwa soti nan tout kat kwen Ozetazini, nan tout kat kwen nan lemonn al reyini la. E lè sa Stevie Wonder t ap chante. E yo batize lèl sa ki gen stati Martin Luther King, e ki gen pak, ki gen gwo tanp Nation of Islam, kote tout moun nwa reyini vin pale de knowledge. Men sa te fè m mal, e lè m mande misye, èske gen anpil Ayisyen? Misye di non, sa w toujou di Ayisyen dèyè manje yo ye. Dèyè lajan. Nou pa jwenn anpil Ayisyen, men nou jwenn lòt pèp. E kounye a m vin konprann lè dyab la te di m konsa, pa etone w nan batay w ap fè a, w ka jwenn plis lòt nasyon, e ke pèp pa w la, pèp pa w la yon pèp fatra. Non. Paske depi nèg nwè a pa gen knowledge, ou bon mèd. This is knowledge. Aye lè w ap pale de knowledge, blan kokorat la tonbe. E sèl bagay blan pè, e nan bouch moun nwa. It's knowledge. You from the God, bitch. A pote boure. Yakoub. Ay lè w ap pale konsa, blan blan di shit. Yon ti nèg mwen konn tèt mwen. M pa janm bliye pou m fin bay Dieului pase. Te gon minista ki te bò Lariskina. Vibrasyon di fon pale a tchanpan sa yo. Montre yo gen moun nwa k konn tèt yo la. Lè m di patnè a tradi. M di m wè nouvo jenerasyon blan renmen moun nwa. Misye di wi, m di men papa w te fè krim sou moun nwa. Èske w kwè nou ka padone krim sa yo l te fè? Lè m ap ba misye knowledge. Misye di chet, etranje a blan, di e premye fwa l jwenn yon, depi lè l vin la, e premye fwa l jwenn yon Ayisyen k pale yon lòt jan. M di non m pa menm jan avè sa. E sa yo dèyè manje. Mwen di knowledge. Men m ap fè yon batay kote m pou m inifye moun nwa yo ansanm. Men m pa ka inifye l nan lajan. M pa ka inifye moun nwa yo nan garbage. It's the food shit, nigga. M ka inifye l nan knowledge. Paske lè moun nwa wè m fè gwo efò sa nan yon peyi kokorat, nan yon peyi moun sòt, nan yon peyi yon bann iletre entèlektyèl garbage, epi yo wè m elve dimansyon m nan Malcolm X, m elve dimansyon m nan Martin Luther King, nan Rosa Parks. Y ap mande kote misye jwenn sa yo. E la a pa gen bagay sa yo. E menm lè m bay respè a Maniga, m bay respè a anpil nèg ki te entèlektyèl, men yo pa t janm speak black history. E se sa k fè m te toujou konprann ke nèg isi a pa konn li. Paske depi w pa ka vann panafrikanis, depi w pa ka vann black history nan sa w ap di a kòm konesans al kaka.